pati. Bonjou, bon apremidi, bonswa. Non pa m se Asnith Belizaire nan Ti Bondye Show. Mwen pa yon pwofèt, m pa yon pè, ni m pa yon pastè. M se yon senp imen Bondye kreye. Ke m asepte Bondye kòm sovè pèsonèl mwen. Ou wè jan m fre, pa vre? Enben, se paske m gen Bondye nan lavi m wi. Ou vle fre menm jan avè m? Chwazi l kòm sovè pèsonèl ou, w ap wè grandè l. Jodi a m gen yon ti deba m ta renmen debat ansanm avè nou, yon ti sijè, jan m te pwomèt nou chak dimanch m ap fè sa m kapab pou m wè ke si nou kapab at least trete yon sijè e m pwomèt ou ke m ap kenbe l trè kout e pou m prale trè vit nan sa ke m vle fè w konnen an ok. E sijè ke m vle debat jodi a pou wè se ke ou pa ka gen yon bon relasyon a Bondye toutotan ke ou pa gen yon bon relasyon avèk moun k ap viv bò kote w. M ap reprann pou ou, relasyon w ak Bondye pa ka kòrèk toutan ke ou pa gen yon bon relasyon kòrèk avèk moun k ap viv bò kote w. Ok? Se pwen sa m pral debat pou nou. Ok? Kòman ke ou trete patnè w? Kiyès ki patnè w? Madanm ou, mari w, pitit ou, tout moun ki alantou w, oubyen kòman w trete yo? Kòman w trete yo? Paske yo menm se alantou yo ye. Your coworker, tout moun k ap travay bò kote w, tout moun sa yo se moun k ap viv alantou w. Kòman ou pa di m ke ou gen yon bon relasyon ak Bondye pandansetan ou se yon pastè, lè w ap preche, w ap preche, w ap voye moute, pa gen moun ki pi bon pastè pase w, pandansetan mizè w ap fè ti malerèz la pase anndan kay la, se li menm sèl ak Bondye ki konnen. Kòman ou vle di m relasyon ak Bondye kòrèk? Kòman relasyon ak Bondye fè kòrèk ou menm pa gen lè w legliz la pa gen sè k pi fidèl pase w. Sè sa w pap chita bò kote l paske kwayans li ak kwayans pa w pa menm oubyen ou nan kont ansanm avè l pou ki rezon ke w pa ka konnen an. Nou pa gen menm nan legliz nou pa gen yon tèt ansanm. E pandansetan nou kwè nan nou menm relasyon nou a Bondye kòrèk. Men jodi a m ta vle debat enpe pwen pou nou pou m fè nou konprann ke pafwa n ap bay tèt nou manti fò n ka reyalize ke n ap bay tèt nou manti. Gen dwa ke rezon ki fè ke relasyon w a Bondye pa kòrèk tou se paske anpil sa rive souvan anndan legliz nou pa aksepte moun pou moun ke yo ye. Sa vle di nou toujou ap bat pou n fè moun nan, moun pa janm bon nan zye nou. Dayè, ban m di w, Bondye te vin mouri pou tout, pou nou tout, pou nou tout ka fè chwa l. Men, sa pa vle di se paske nou tout te bon non ki fè l te vin mouri pou nou. Li, Bondye li menm ki konn, li konnen sa. Dayè, Bondye p ap chache sa ki bon yo non. Se dèyè sa move yo l ye. Asepte moun pou moun ke yo ye. Sispann fè moun ba nou on moun ke yo pa ye. A, moun nan vini l di w li te konn touye moun, aksepte l. Ou gen de prekosyon pou a moun sa, men w oblije aksepte l. Nou sipoze aksepte moun pou moun ke yo ye. Sispann fè yo vann nou on moun ke yo pa ye. E se sa k fè sa w ap wè anndan legliz, gen tout divizyon sa yo, gen tout bagay sa yo, tèt fè mal, tout sa w wè anndan, se sa k fè sa w ap wè anpil vye payen, anpil payen pa vle antre anndan legliz. Paske nou pa asepte moun pou moun ke yo ye. Paske avan nou yo vin, avan pou nou ba yo on, pou nou ba yo on chans pou Bondye ka lave yo vin fè yo vin on moun nouvo, nou deja jije yo twòp, yo menm yo pa menm vle antre. Ou, nou menm ki anndan legliz, nou pa on egzanp pou yo, pou yo te kapab vle vin sèvi Bondye. M ap kenbe sa la, paske m pa vle hors du sujet. Kòman ke ou pral gen yon bon relasyon a Bondye, tanke moun bò kote w la li menm se yon pi gwo dyab pou ou. Ou pa konn kilè lè w gen tò, ou pa janm asime tò w. W ap viv a madanm ou la, tretman w ba li, franchman, se li pa konn kisa pou l di. Ok? Kòman w jere patnè w? Kòman w jere madanm ou ki anndan kay ansanm avè w la? Kòman w jere l? Kòman w viv ansanm avè l? Timoun yo, vwazen w, moun k ap travay menm kote ansanm avè w. An? Kòman w jere moun sa yo? Enben, se la nou vle rive ansanm avè w. Pou w gen yon bon relasyon avèk moun sou tè sa, oubyen nan fwaye w dirèkteman, fò w gen yon bon fondasyon. Pou w gen yon bon relasyon nan fwaye w, avèk patnè w, fò w gen yon bon fondasyon. Yon bon relasyon se fonde w fonde l. Kòman w fonde yon relasyon? Kòman w fonde yon fondasyon? Fondasyon, ou bezwen yon bon baz. Yon baz se yon fondasyon. Ok? Mwen pral pran yon ti egzanp ki trè pre ansanm avè w. M ka pran Ozetazini. Ozetazini gen yon bon fondasyon. Li gen yon bon baz. Ki baz Ozetazini? Se biznis. Biznis, komès. Se kòmsi se son Ozetazini, si w son machann, ou gen yon pwodui w vle vann, pa gen pi bon peyi ke pou w vin vann li ke la. Se sou sa ke l baze. E pandan se tan w ap vin vann pwodui w la, e w ap peye leta taks, epi tou ou menm w ap fè pwofi pou w refè ankò. E sa fè sa, e pa ou si w vle, ou ka fè pwodui w la nenpòt kote w vle nan lemond, epi tou w vin vann li la. Pa gen pi bon kote pou w vin vann li la. Se sa fè ke pafwa w ap wè yo toujou mete pye yo sou kou lòt peyi, paske yo gen yon bon fondasyon e se konsa yo baze. Pandan se tan, te gen yon Afriken ki te nan youn nan peyi Afrik yo ki te deside devlope yon satelit pou l voye nan lespas pou li menm pou l te ka gen pwòp satelit pa l, kòmsi ke pou l pa depan de Ozetazini nan kèlkeswa lè bonbago, yo pa kanpe tout bagay, menm telefòn nan ka pa fonksyone, eksetera. Si w vle konnen plis de satelit, ou ka Google, al chache enfòmasyon sou li. So, Kisa, sa k te pase? Misye pa t menm ateri, prezidan sa pa t menm ateri avèk pwojè sa, paske li te gentan mouri. Ou konn sa k fè sa? Paske Ozetazini menm se de sa l fonde. Li gen pye, li gen leverage, li gen leverage, li gen bagay sou tout moun. Ou mèt tande ou bagay, e tout moun ap bay. Ozetazini se sa l di a se li k pou al, se la k pou pase paske li gen yon bon fondasyon, se konsa l fonde e l pap kite w vin pouse kò w kòmsi ke w ap bat pou pase pou bon. Non. W ap jwenn avè zo grann ou avan w menm ke w rive kote w vle rive a. Sa se yon bon fondasyon. Kòman ke ou menm ou ka fòme yon bon fondasyon konsa nan fwaye w? Pa kominikasyon. Li kòmanse pa kominikasyon. Pale, di ki rèv nou, men ki sa n vle bati, men ki kote n ye, men ki kote n vle ale. Kominikasyon, dayè nou konnen kominikasyon ouvè tout pòt. Tout pòt, pa gen yon pòt kominikasyon pa ouvè. Fò n pale. Mwen menm m te gen ti defo sa. M pa t renmen pale a madanm mwen. Toutan l ap mande m pale, dè pafwa li boude bouch li paske m pa t janm vle esplike l kisa n ap fè. Lè m pran desizyon, pafwa m konn pran desizyon pou kont mwen. Men depi lè m rankontre Bondye, depi lè m konn kisa Bondye di, apre sa m vin wè sa k konn fè madanm mwen fache, m eseye m pa fè yo ankò. M antre l ladan l. M antre l ladan l. Lese, pafwa, se sa senpleman w bezwen fè, se pale w bezwen pale, li trè senp. Pale avèk patnè w. La a, kounye a n ap vin konnen de kisa ke n vle, konbyen timoun nou vle, konprann kisa ke n ap fè, kilè n ap achte kay la, kilè n ap fè tout ti pwogrè k genyen. Kominikasyon, se baz pou devlope, se baz pou devlope yon bon fondasyon. Kòmanse pa la. Ok? Apre fondasyon, kòman w jere patnè w la? Kòman nou jere, kòman nou viv? Han? Kisa k fè patnè w la kontan? Èske w konnen lè patnè w kontan? Han? Kòman w jere l? Ann ale pi lwen. Youn nan rezon ki fè ke nou toujou gen anpil difikilte avèk patnè nou nan yon relasyon, se lajan. Paske nou konnen lajan met yon pakèt bann divizyon sou tè sa. Se pa sèl nan fwaye pa nou. De peyi a peyi. Ou ka ale pi wo toujou. Lajan se youn nan bagay k ap fini avèk tè sa. E ou menm nan relasyon pa w, ou ap sèvi Bondye, ou gen Bondye nan ou menm. Pou ki rezon ke nou kite lajan ap mete dezi ant ou menm avèk patnè w la? Li pa ta sipoze. Li pa ta sipoze. Yonn nan egzanp nou kapab pran ki trè senp, nou toujou, le pli souvan, nou toujou gen de kanè oubyen nou youn ap montre lòt lespri. Ou ka gen de kanè. Èske n asepte nou pale l pou nou gen de kanè? An? Èske non nou toulède sou li? Èske de kanè a se pou yon bi byen detèmine nou tout dakò, m pa gen pwoblèm ansanm avè l, men fò nou kominike l. Men si w gen de kanè se pou ke lè w ap voye ti kòb bay ti Jan, ti Jak oubyen paske w gen yon lòt fanm deyò w ap okipe, li pa bon. O kòman madanm ou pral fè kontan? Ou pa ka gen yon bon relasyon a Bondye, paske relasyon avè moun sou tè sa l poko menm kòrèk. Si w priye gras la pa e priyè a pa janm moute gras ou pa desann se pa e pa fòt Bondye non se pa Bondye ki pa genyen non se relasyon w jan w ye a jan w ap viv la li pa bon ou oblije fò chanje sa avan pou kapab wè grandè Bondye mwen menm tou m te menm jan avè w gade jan m fre depi lè m rankontre Bondye m vin fre m vin fre kiyès mwen pa gen pèsonn ki ka di m pa fre non m fre E m konnen sa, paske relasyon m a Bondye kòrèk. E non sèlman m gen bon relasyon a Bondye, m respekte tout moun. Ke m konnen w pa konnen w, tout moun se moun mwen. Tout moun se moun pou mwen. M pa janm derespekte pèsonn. Sa m ap di w yo, mwen viv yo, mwen gen yo lakay mwen. Dayè, Si m pa gen degouden, m pa ka ofri w degouden, m pa ka vin ba w degouden. Sa vle di si m ap pale w de lanmou oubyen m ap pale w de pozitif, se paske m panse pozitif. M se yon nèg pozitif. M pozitif. Sa fè m pral montre w kote ke mwen menm, m gen pou m ap vin sou ou pou m montre w kote ke kòman m panse pozitif. Apre lajan, relasyon nou, kòman w jere relasyon an, kòman w jere relasyon an pou w ka gen yon pozitif, yon bagay pozitif anvè Bondye, pou Bondye ka tande w lè w mande l yon bagay. Kòman w jere relasyon sa? Kòman w jere l? Ou menm, ki dènye fwa w achte yon ti flè pote pou madanm ou lakay la? Hum? Pou ki rezon chak jou madanm ou oblije ap fè manje? Ou menm madanm, pou ki rezon ke ou pa janm fè mari w yon ti sipriz? Pou ki rezon? Ki dènye fwa w achte yon ti gato fè mari w kado? Hum? Ki dènye fwa ke l sot travay ou rankontre l nan pòt la la? Pase pa bliye, anpil fwaye nou tout gen timoun ladan yo. Timoun yo, se nou menm y ap swiv. Sa w fè jodi a, se li l ap fè demen. Ou ta renmen wè byen pou yo, pa vre? Fè byen devan yo. Osi senp ke sa. Fè byen devan yo. Lè mari w sot travay, oubyen si mari a, madanm nan p ap travay, vin rankontre madanm ou devan pòt la. Ba l yon ti bo, bo l devan timoun yo. Tout sa enpòtan. Paske nou manke lanmou nan fwaye nou. Nou manke sa. Se zafè sa, ou kapab wè pafwa yon pastè, kòman w al esplike m yon pastè gen yon timoun l ap preche pawòl Bondye, l ap preche pandansetan nan fwaye pa l dezòd nèt. Timoun nan pa tande l, timoun nan pran yon lòt chimen, bagay. Pandansetan, kote kwayans ou gen nan Bondye? E men se tout bagay sa yo, sispann trete madanm ou mal devan timoun. Menm pitit ou, se pitit ou pou ta sipoze yon egzanp. Se ou menm ki pou yon modèl pou pitit ou. Se ou ki pou yon modèl pou pitit ou. Pou viv byen devan l, l ap fè sa ki byen. La w ap preche l bon Bondye, Bondye wi w ap preche l. Alò pou l pa dakò, pou l fè yon lòt chimen. Monchè, manje gwo dwa a Bondye. Ann ale toujou paske mwen m pa vle rete twòp, m pa gen tan devan m. Ok, respè, yon lòt bagay ankò. Respè vrèman enpòtan. Ou sipoze gen respè pou tout moun. Respekte moun, dayè m sot pale w deja, mwen menm m respekte tout moun. Ou kwè m si w vle. Si w wè m pa wè w, si w wè m ou pase kote m nan, m pa di w, m pa di w bonjou, bonswa, konnen se wè m pa t wè w. E wè m pa t wè w, paske m respekte tout moun. At least, m konnen sa ke m pwomèt ou sa, e se sa m toujou mande moun tou. Ou pa konnen m, respekte m. Respekte m, paske ou pa konnen kote m soti, ou pa konn ki moun mwen ye, respekte moun. E menm jan nan fwaye w tou ou bezwen respè. Pou gen yon bon fwaye, pou gen yon fwaye an sante, nou youn sipoze respekte lòt. Se pa paske n gen 10 an renmen, nou gen 5 an renmen, nou gen 3 zan renmen, nou sot, nou vin twò alèz avè moun, epi tou ke, ki fè ke kap, ki fè fwaye nou ap degrengole. Bondye pap janm tande w lè w priye. Li pa ka tande w. Priyè w pap janm moute pi wo pase fè zòrèy ou. Kòman l pral fè moute? Kòman l pral fè moute? Ranje koze w sou tè sa a avan pou Bondye tande w. Ranje koze w sou tè sa a avan, mwen menm. Si m pa t ap tande sa Bondye di m, si m pa t konprann bagay sa yo, wè mwen a madanm mwen, yon dam mwen m si tèlman renmen. Dayè ou p ap janm, ou pa gon, ou pa kwè gon show m ap fè ou pa santi tande madanm mwen sot nan bouch mwen paske mwen m vin la, m pa vin dèyè fanm. M pa vin fè chèlbè. M pa sa m vin fè. M pa vin dèyè lajan. M vle w itilize pozitif ke m itilize a ki fè m fè siksè, ti siksè m fè a. Bon, anpil nan nou gen dwa rele ti siksè paske gen moun ki gen plis lajan pase m. M pa pale w de yon siksè de lajan non, de ki fòs lajan genyen non. M ap pale w de yon siksè kote ke m santi m satisfè, m an sante, m byen. Pou mwen menm, pa gen moun ki pi bon pase m nan moman sa. Pran prensè tou. Paske mwen menm afè m a Bondye kòrèk. Afè m a Bondye kòrèk. Gade m byen pou w wè. M anfòm. M pa, gras, m pa janm etène lopital non. On sèl fwa m konnen m te mane, m te malad non, m te malad wi. Lè sa m te timoun, s on pwason m te manje, mwen ki te fè pwason an, m manje l, m panse ke l te gen kwiv ladan l, bagay lontan, bagay sa yo. Epi tou m te etène, m te manke mouri, men Bondye sove m. Bagay lontan. Ni e pa pou sa m vin devan w, se pa mèvèy sa Bondye fè nan vi m ki fè ke m vin la. M apresye Bondye pou pwogrè ke l fè m fè. Pou pwogrè ke l fè m fè, mwen ansanm madanm mwen. Mwen ak madanm mwen, chak jou nou te konn batay. Ou konnen, m pran yon desizyon, m al etidye, m ap gade. Mwen m se yon nèg, m toujou ap pran, m toujou ap etidye kisa m kapab fè ki pou pi bon, ki pou ede m avanse. Se swa, dayè, m pa ret kwè ke nan moun fè moun pase mizè. M pa kwè nan sa. Dayè, m toujou ap chache yon fason kòman m ka jere madanm mwen pi byen, kòman m ka jere relasyon m pi byen. Se sa m toujou fè. E sa fè sa ou wè mwen menm, sa yo m vle pataje avè w, petèt ou menm li ka ede w jere relasyon pa w la tou. Dayè, premye bagay mwen fè avan menm tou, m te priye Bondye. Se swa mwen menm a madanm mwen m te kite oubyen m asepte l, se dam sa a Bondye vle m avè l, m ap avanse. Ou konn sa k pi bon an, sa k fè l fasil pou mwen, madanm mwen te chaje a volonte. Mwen menm m gen pou m pale w de kòman mwen menm ki kote m soti a dam sa. Nou gen 10 ans, nou pral kouri nan 11 ans depi m konnen. Nou pral kouri a 7 ans maryaj. Ha, wè, m son nèg ki beni. Epi tou, ou pa kapab kretyen pou ap di m se chans m genyen. Non m pa gen chans, se beni m beni. Moun ki gen chans, se pa yo ki gen chans. Li gen yon bagay la se chans. Mwen menm se beni, bon, se benediksyon Bondye ki sou mwen. M pa beni. Si w se kretyen, afè chans sa retire l nan ou, aplike beni pito. Se beni w beni. Mo w ap di yo gen anpil enpòtans tou wi. Pa bliye ke w se yon ti Bondye. Gen de bagay w ap di, gen de bagay w ap di, li gen pouvwa. Se bagay sa w sipoze panse, panse pozitif. Di bagay ki pozitif. Espesyalman devan timoun yo. Ou pa ta vle yo vin pi mal pase w. Fò timoun yo fè pwogrè. Imajine w, yon papa w fè pitit. Fò pitit la vin pi gran pase w. Fò l fè pi bon bagay pase w. Si ou menm ou te gen youn, fò timoun nan gen de. Kòman ou pral fè, kòman l pral fè gen de si ou menm ou pa baze, ou pa ba l yon bon fondasyon pou l gen de? Li pa ka genyen l. Li pa ka genyen l. Dayè, ou pa ka kite yon lòt moun vin modèl pou pitit ou non. Se ou k pou modèl pou li. M pral pran yon egzanp trè klè avè w. Paske m konnen m p ap, kwè m si w vle, m p ap soti sou sijè ke m vle debate ansanm avè w la. Men m ap ba w egzanp sa. Ou konn sa m fè? Lè m tande madanm mwen, premye pitit mwen m fè, m gen 30 an, pitit mwen, m gen 30 an lè m fè premye pitit mwen, pa vre? Lè madanm mwen di m li ansent, m tèlman kontan mesye, pa gen moun ki ka kontan avè m, paske madanm mwen te rive yon kote, fò l ta bay relasyon sa a vag paske l pa t ka ban m pitit, paske m renmen timoun anpil. Ou konn sa, m tèlman kontan bagay sa yo. Men, lè pitit mwen vin fèt, kounye a m vin reyalize, fò m baze yon fondasyon pou li. Dayè, se Ozetazini n ap viv, M konnen ke game son bagay ke m pa ka m pa ka di l pou l pa jwe game. Mwen menm sa k rele game nan m pa konnen l. M pa konn game nan. M pa konn jwe, m pa konn jwe pyès fo, whatever sa w ap di a. Bagay sa yo mwen m pa fè pati yo. Sa m fè? M ale, m achte yon game avan menm pitit mwen fè. M achte yon game. Ou konn sa pou konn pou ki rezon m achte l? Pou m al aprann jwe, pou lè ke l kapab jwe, mwen pou l jwe ansanm avè m. Paske si m pa fè sa, m pa ka sispann. Kòman m pral di m pral fè timoun nan, m pral di sispann jwe game? An, li rive lekòl la, y ap montre l jwe game. Gen anpil bagay m pa ka ba yo. Sa vle di mwen menm, m ap aprann yo, lè l ap fè l avè m. Osi senp ke sa. M fè l fasil pou mwen. E, l pa fè l la, se kay vwazen l pral ba li. Ou menm gen dwa di kote w jwenn yon 200, 300 dola pou achte yon ti game bay timoun nan. Ebyen, se sa li wè 200, 300 dola sa a, ou wè k twòp la. Se li menm ki ka koz ou pèdi timoun sa. Ban m di w, dayè ou pa di a, se timoun li gen Bondye nan lavi l, sesi sela, pafwa fò w konn kòman Bondye travay. Fò w konn kòman Bondye travay. Priye w ap priye a se youn, aksyon w ap poze a se de. Oubyen pou w ka byen konprann li, priye w ap priye a se demi, aksyon w ap poze a fin fè l konplè. Ok? Se sa k fè l konplè. Paske priyè, lè w fin priye, fò w fè dè aksyon, e sa fè sa lè w peche, ou mande Bondye padon. Men fò w pa refè l ankò. Ou padone. Dayè si w ap benyen nan peche, jan m di w, priyè w p ap rive pi wo pase pwent zòrèy ou. Li p ap rive pi wo. Enben se sa k fè sa ke mwen menm, mwen deside aprann jwe. Dayè m pa jwe chak jou. M pa menm, bon, jiska mentnan m pa menm fò menm. Non vèl vye game mwen genyen. Sa yo te ban mwen la, m achte de, toulède console yo, m gen toulède nèt. M chache yon jan m manaje m bagay sa yo pou lè l bon mwen menm m ka konte kon kare ansanm avè l pou l pa anvi se avèk yon ti zanmi whatever sesi sela pou l al jwe. Konprann? M jere fason m jere, m jere l yon jan. Men se konsa ou sipoze, ou sipoze adapte w. Se moun Bondye w ye. Ou wè tout sa k kreye, yo kreye pa kreyasyon Bondye, pa imajinasyon Bondye. So, Nou pa ka retire kò nou deyò non. Se ou menm se apwoche pou apwoche l. Ou apwoche l nan bon fason an. E menm jan tou, m pa gen pwoblèm avè yon nèg k al nan bal. Ou dwe al nan bal. Men w al nan bal, ou pa al nan bal pou w al bwè sou, pou w sou. Epi ou pa menm, lè si Bondye vle sèvi avè w pandan ke w sou a, ou pa menm gen ase moun sou pou w ka konprann. Zafè sa yon moun kretyen gen deba ou pa sipoze fèl. Se pa nan bal w ale a ki pwoblèm nan non. Se jan w al nan bal la, ki jan, ki aksyon w al poze nan bal la ki baw pwoblèm nan. Se sa yo. E pa mizik ke ou tande a. Se jan w aplike mizik la w tande a. Se pa movie w wè a, se jan w aplike l nan lavi w. Konprann? Ban m tounen sou kote m te ansanm avè w la. Kòman w relasyon, kòman w jere moun anndan vi w? Kòman w jere l? Ou pa ka di m konsa ou bezwen yon bon relasyon ak Bondye, pandan se tan, Nèg kap travay, mesye kap travay avèw la, moun kap travay avèw bò kote w la, wap bay madichon, wap bay move pawòl sou li pou fèl pèdi travay li. Pandan se tan ou pa gade ke travay sa wap fè pèdi a, kòmsi se 10 moun wap voye al chita. Li pa bon. E pa sèl Ayiti ki gen sa, gen isit tou. Relasyon a Bondye pa ka bon. Pandan se tan, pa gen moun ki priye Bondye pase w, pa gen, ou gen pou wè, bon, ou gen pou wè se yon gwo pastè w ye. Paske ba nèg la yon ti lè plis pase w, fò l ta gentan pèdi travay la, w ap bat pou fè l. Ou pa ka gen relasyon ak Bondye pa ka bay. Gen anpil egzanp m te ka pran ansanm avè w. Gen anpil egzanp. M te ka pran anpil egzanp, men m pa vle ale twò, m pa vle ale twò, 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 twò lwen. Respè. Ou sipoze respekte moun. Respekte madanm ou, respekte fwaye w, respekte pitit ou. Se pa paske se ou k ap travay, ki ap dirije fwaye a, ou panse ou ka fè tout sa w vle, ou ka di sa w vle. Dayè, Bondye te di nou sa, li pral met divizyon antre nou menm. W ap fache a madanm ou, madanm ou ap fache avè w, n ap gen kont. Sa pa vle di ke pou rive nan yon pozisyon pou ap derespekte l. Pase tout sa w di moun nan, l ap rekòde l. Pase lè w wè n pa, lè w wè n fache konsa, se lè sa n di pi move bagay. Espesyalman lè n fache. Ou konnen madanm mwen gon bèl kalite lakay li m renmen anpil. Ou konnen sa l ye? Pase mwen menm lè w wè m te konn fache a madanm mwen, blablabla, m ap pale anpil bagay sesi sela. M vin aprann de li. Aprann de li. Lè madanm mwen fache, oubyen m di l yon bagay la, sèl sa l gen pou l fè, l gen pou l gade m fiks, epi tou wè l vire l ale. Li p ap di m anyen pandan l fache a. Li p ap di m anyen. Pafwa m konn santi m nève. M pa renmen sa menm ditou, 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 ditou. M pa renmen sa menm. Men, lè w se yon nèg w ap panse, ou gen Bondye nan lavi w, Bondye vin moutre w chemen, Bondye chanje m. M prèske vin menm jan avè l. Ou wè mwen menm, kounye la, pa gen yon moun ki pi sorry pase m. Sorry m pote l sou lèv mwen. M pote l sou lèv mwen, m aprann sa nan madanm mwen. Lè w wè lè m fache, m pa janm chache di bagay pou m di bagay ke m pa t vle di. Kounye la, sa se yon kalite m renmen lakay madanm mwen anpil. Men sa pa vle di m pa fache, nou fache anpil, anpil, anpil. Anpil. Men, nou pa janm, nou youn pa janm rive nan yon desi, nan yon kote ke n ap derespekte youn lòt. Sa, derespekte a pa ladan l. Respè a, ou sipoze respekte tout moun. Se pa sèl madanm ou, pitit ou tou. E pa paske se ou ki bòs kay la ou panse ke ou ka pale a yo nenpòt ki jan, ou ka di yo nenpòt ki mo. Mo di l la, li deja kapte l. Depi ou menm ou se paran l ou menm ki fè l ou di l li, ki difrans ki pral gen lè yon moun deyò fè l? E sa fè sa w ap wè anpil timoun pafwa yo santi yo twouble. Yo santi yo twouble. Ou wè pitit mwen, yon ti gason la, depi w wè l soti, depi w wè l leve, premye bagay pou l di, Daddy, I love you. Premye bagay. Paske se sa m plante nan tèt li. Se sa m plante. Paske m pa janm sispann di l ke m renmen l. M gen yon ti fi m tou. Ti fi m nan se konsa l ap leve tou. Daddy, I love you. Ou konprann? Se sa, sa w plante a se li w ap rekòlte. Mwen m pa ka konprann kòman yon paran ou fè yon timoun ke ou pa ka reyisi l, ou pa ka plant, ou pa ka fè yon fondasyon, ou pa ka ba l yon bon fondasyon. M pa ka konprann sa. M gen yon lòt videyo m ap fè sou sa. M pa vle antre nan tout sijè sa. Respè. M ap tounen sou respè a. Mesye dam, respekte youn lòt. Nou pa sipoze, m pa bezwen konnen kisa n bezwen, sa w te genyen an. Depi w gen pwoblèm a mari w oubyen madanm ou, boyfriend ou girlfriend ou, nou pa sipoze ap derespekte youn lòt. M pral ba w yon lòt egzanp nan fwaye m. Ou wè mwen menm, menm depi ou wè m pral nan bathroom la, menm pòt bathroom mwen m pap rete ouvè. Madanm mwen toujou mande m, e si lè m gon bagay èske m pap fè l devan l? Non. M wè se yon sòt de respè. M respekte l nan sans sa. Sa vle di, gon yon sòt de bagay ou pa bezwen, ou pa bezwen, kòmsi yo pa t bezwen egziste pou ou menm. Pase, se pa alèz m pa alèz avèk madanm mwen non, men mwen m wè se yon sòt de respè m bay. Se pou sa n alèz. Nou kouche menm kote sou menm kabann, nou alèz, men gen yon sòt de respè ke gen yon sòt de privacy oubyen whatever, ou sipoze respekte yo. Gen de sòt de bagay ou sipoze respekte yo, ba yo respè. Pase respè vrèman enpòtan. Pase lè w vin twò, gen de twò alèz ou alèz avè yon moun, ou konn sa ki vin pase, ou vin ap derespekte l. Ebyen se alèz la ou pa ka konprann nan wi. Ou pa sipoze twò alèz avèk tout moun, avèk nenpòt ki moun, menm madanm ou. Ou pa sipoze twò alèz. Lè w wè sa, ou vin derespekte l menm jan ke w pa t konnen. Lè sa w ap pede di sorry, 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 pandansetan li menm l ap li menm jan kon yon godo w met dlo ladan l. Gon yon nonb de dlo w mete, yon nonb de dlo w mete, aprè sa l vin rive yon kote l twò full. Paske w di twòp move bagay. M pa ka kanpe, m pa ka wè yon nèg k ap mache, w ap di m ou se Bondye, w al legliz chak jou epi tou w ap derespekte mennaj ou. Derespekte mennaj ou. Ou gen yon tifi la w ap rele l, w ap ba l yon pakèt bann vye mo. Li pa fè sans. Kòman w vle timoun sa pou l fè pou l kwè nan lòt moun? Kòman w vle pou l fè pwogrè plis pase w demen si Dye ve? Respè vrèman enpòtan nan fwaye yo mesye dam. Respè, fò nou gen respè. Respè. M ta renmen ke n ekri mo sa. Anpil, espesyalman mesye ayisyen yo mesye, ah nou renmen denigre medam yo anpil wi. Ah mete respè tande. E pa paske w konnen yon fi pou w ap derespekte l. Dayè m di nou deja, ou pa bezwen pafè pou sèvi Bondye. Ou pa bezwen pafè. Ok, ou gen dwa gen defo w genyen. Pandan w nan Bondye w ap chanje. M vle w kòmanse tou piti. Chak aswè avan w al dòmi ou konn sa pou w fè? Menm lè w pa t konn priye, di kòmanse fè l nan panse w. Nan panse w senpleman. Apre sa kòmanse fè l epitou kòmanse fè l deyò. Kòmanse fè l, kòmanse fè l a wot vwa. E konsa, ou pa bezwen yon sèl kou ou vini. Bondye li menm li poko fin travay avè w. Ou se yon travay an pwogrè. W ap fè, w ap pwogrese. Kounye a, w pa ta kwè ke ou menm ou ta panse ke ou bezwen pafè pou vin sèvi Bondye. Jan w ye a w bon. Al legliz. Al legliz, chache yon legliz ou mache. Pa okipe pastè, ou pa pral pou pastè a k ap di w sesi sela ou bezwen. Lè w antre nan Bondye a, priye Bondye pou l chanje w, ou menm w ap jwenn chanjman lavi w. Lè w vin jwenn chanjman, w ap fè siksè. Siksè e pwogrè. M pral, mwen menm, kòm m te di m t ap vin sou pwogrè, m pral montre w kòman m fè pwogrè. Ou wè mwen menm, avan m vin isi, m pa t gen anyen. Papa m pa t kite anyen pou mwen. M pa t gen yon bank akawont ki te gen lajan ladan l. M pa t gen anyen ditou. Men tout sa m fè l. Tout, e m fè siksè. Tout siksè m fè l, m fè l avèk gras Bondye. Gras Bondye, kiyès ankò ou vle m bay, pou m bay kredi a? M pa janm al kay dyab. Pa gen lòt moun. Dayè, se swa w anndan ou andeyò, fò w chache yon kote pou w ye. Ou pa ka antre de non baz. Se sa fè sa m di w, mesyedam, asepte moun yo jan yo vle ye a, pa kite moun vann nou yon moun ke yo pa vle. Pafwa se nou menm ki fòse moun nan vin yon moun ke l pa ye. Asepte l. Nèg la fimen bòz li, kite l fimen bòz li. Asepte l konsa. Asepte moun pou moun ke yo ye a. Si se pa moun pa w la, pa menm antre nan relasyon ansanm avè l. Men si se moun pa w la, asepte l. Priye Bondye, petèt Bondye a chanje l. Ou konn sa k chanje moun ankò? Moun pa chanje moun, se moun ki chanje tèt yo, avèk Bondye k chanje moun. Ou konn kòman? Ou menm, ou ka pote chanjman lakay moun nan, ou konn chanjman ou vle li ye a, aplike l nan lavi pa w. Se osi senp ke sa. Nan relasyon, lè gen pwoblèm, oubyen lè w gen pwoblèm, lè w nan pwoblèm, yon sèl moun ka chanje nan pwoblèm sa, se tèt ou. Chanje tèt ou, epitou petèt l a pote yon kre, l a pote yon limyè pou lòt moun ke w vle chanje a. Se osi senp ke sa. Sispann pale anpil, sispann jire devan timoun yo. Fè sa ki byen nan devan yo. Epitou, e w ap wè, w ap fè siksè. Lè m pale an palan de siksè, mwen menm, m ap ba w yon ti kal nan siksè pa m. Avan ke w wè m te kanpe nan bèl kay sa, byen fre, byen chèlbè a, e pa la m te ye. Ni e pa djòlè m ap fè. Men Bondye a gran, sa Bondye fè pou ou, ou sipoze pataje l. Se nan yon chanm kay m te konn lwe. Yon chanm kay. E pa gen tan de sla non, pa anpil tan de sla. Se nan chanm kay m te ye. Bon, m te gen, m kwè m te menm, m pa, bon, m te menm marye menm avan m t ap viv nan yon chanm kay. Apre sa ki vin pase, Bondye ban m opòtinite ke m lwe yon apatman. N al nan yon apatman, nou antre, nou antre nan yon de chanm apatman. Nou antre nan yon de chanm apatman, m di, a, Bondye, fò m gen kay pa m. Epi tou, sa k pase? Bondye ba nou opòtinite n achte yon kay. Sa se premye kay nou posede. Mwen ak madanm mwen, m pa fè l pou kont mwen. Nou de nou travay, nou fè l. Alò, ou wè m gen pwogrè. Ou wè m gen Bondye nan mwen menm. M pa al kay dyab on ditou. Alò, si m t al kay dyab, si m fè 50 goud, li t ap mande m 10 goud ladan l, fò m depoze 10 goud, oubyen fò m ba l yon bagay moso ladan l. M ap sèvi yon Bondye, m pa peye anyen pou sa. Gade. Tout sa m fè, Bondye fè m fè pwogrè. E m gen lòt pwogrè pou n achte lòt toujou. Wè se gras Bondye. Bondye a bon tande. Gen siksè nan Bondye tande. Pa gen siksè san Bondye. Tout siksè k pa gen Bondye ladan l pa siksè baz. Ou wè lè w gen fondasyon ou relasyon ou baze sou Bondye, ou pran baz ou se baz Bondye ou pran baz, monchè, siksè w bèl wi menn. Ou wè la mwen menm, se zafè sa w avè m t ap montre w, m t ap montre w lisans mwen bay sesi sela nenpòt kote m pale, bagay yo klè, paske se Bondye ou pa fè, ou pa vann dwòg, ou pa gen yon move repitasyon, tout sa w bezwen Bondye pwouve l pou ou. Tout sa w wè sou tè a se gras Bondye. E, yon lòt bagay m ta renmen di w, ou konn ak kisa ke yo fè glas? Al google sa. Al gade pou w wè ak kisa yo fè glas. Sa m vle fè w konprann ke tout sa w bezwen Bondye mete l sou tè a. E pa yon lòm ki vin avè yo. Bondye mete l sou tè a. Bondye te gentan konnen tout sa n ap bezwen. Ou wè tout devlopman n ap fè la yo, mete l la. Bondye pa t vle nou konnen, nou pa t menm bezwen rive jis la. Men depi n te peche, je nou vin ouvè. Nou oblije fè pwogrè. E Bondye pa janm epanye nou. Li pa janm ekate nou, li toujou la. Menm lè l pa la, ou pa ka wè l, men li toujou la ansanm avè nou. Ou konn ak kisa yo fè glas? Al google sa. E yon moun ki jwenn li nan lòt, e lè m di w glas, m ap pale w de miwa. Ou konn kisa yo fè a kisa yo fè miwa? Al google epi tou si w konnen tou m ta renmen w ekri l anba ti videyo a. Si w pa jwenn li tou, nan lòt videyo a m ap fè w konnen. Ebyen, se sa m te vle di nou. Asepte Bondye nan lavi nou e pa vle di konsa ke ou pral fè siksè pou sa. Fò w ranje koz ou a Bondye avan. Ranje koz ou a Bondye avan pou w pa ka gen yon bon relasyon a Bondye. Pandan se tan moun tankou la w ap jere l tankou bèt. Li pa fèt. Pa gen yon peyi ke kote l fèt. Mesye dam, m renmen nou, Bondye renmen nou. An gwo, se ke la m te vle rive ansanm avè nou. E m ap eseye m wè si m ka fè yon lòt ti videyo, m pale de timoun yo k ap viv ansanm avè nou yo. Ok? E rete tuned pou yon lòt videyo menm jan. Se te mwen menm, Asnith Belizaire, nan Ti Bondye Show. Ok? À la prochaine.